Kèlkeswa plan ènmi an te genyen kont ou, mwen kraze l o non de Jezi. Plan ènmi an te pwograme a, sa ènmi an te planifye a, mwen kraze l o non de Jezi Kris de Nazarèt. Pawòl de Dye relate, li di l ban m pouvwa pou m mache sur le lion et l'aspic. Li ban m pouvwa pou m mache sur le serpent et sur le scorpion. Anyen pa gen dwa nwi m. Sa k ap nwi w ki fè w pa ka avanse a, sa k ap nwi w ki fè w ap boulvèse a, mwen depwograme l o non de Jezi. Lavi w dwe pwogrese, lavi w dwe gen yon lòt planifikasyon o non de Jezi Kris de Nazarèt la. Paske lè Bondye pwograme yon bagay pou ou, dyab pa ka fin avè w a. Se vre yo di yo ka fin avè w, men ènmi an pa ka fin avè w. Paske Bondye gon bagay ke yo di. M ap pale a yon jèn fi, amèn. M ap pale a yon jèn fi la, m ap pale a yon jèn gason la, m ap di w sa byen, menm ke ènmi an pwograme echèk pou ou, men nan Bondye gen reyisit. Anyen pa ka rive w, paske Bondye gon bagay li pwograme pou ou. O non de Jezi Kris de Nazarèt la, fè Bondye konfyans nan sa w ye a. Aji lafwa w nan sa w ye a. O non de Jezi Kris de Nazarèt la, w ap reyisi kanmenm. Bondye beni w.